Bonjou tout moun, mwen salye ou, nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa e kèlkeswa kote ou ye w ap swiv mouvman sa a maten an, se yon plezi, se yon jwa pou nou. E tout moun deja konnen atravè de pastè Gregory te gen yon mach ki t ap òganize pou jounen jodi an, e m kwè ke gen anpil moun ki deja nan lari k ap swiv mouvman yo, e ou menm k ap swiv mwen, ebyen nan moman sa a mwen di ou, Premyèman avan nou ale pi lwen, pa bliye abòne avèk paj Facebook sa a e pa bliye kòmante epi pataje l bay tout zanmi ou, ebyen Eklezyas Mawotyè ap kapab toujou kontinye fè w viv tout aktivite k ap pase nan mond lan. E mwen pa bezwen ale fè plis etalaj ansanm avèk ou, men nou pral moutre ou jounen jodi an, ebyen kòman bagay yo kòmanse ye nan Orlando egzakteman. Nan Orlando. Paske tout kote, ebyen ki gen yon vil, ebyen yo òganize yo. Men nan Orlando a la dirèkteman, ebyen nou la ansanm avè ou pou nou kapab fè ou viv mouvman aktivite sa k ap fèt jounen jodi a. Men pa bliye mwen menm antanke yon reprezantan nan mouvman an, ebyen wòl pa m jounen jodi a m p ap kapab fin arive fè w viv tout bagay yo kòman yo ap pase, men mwen menm fonksyon pa mwen, mwen la pou m bay sekirite, ou konprann, mwen ap bay sekirite jounen jodi a ansanm avèk moun yo. E donk se fonksyon, se wòl mwen m genyen pou m jwe jounen jodi a, men m p ap jwe grandman wòl jounalis lan. Dans ce sens, e mwen di m pa bezwen ale pli lwen pou m fè yon gran etalaj paske ba yo tout moun gentan konnen yo. Men n ap fè ou viv yon ti moso de sa ki k ap fèt. Avan d ale pi lwen, n ap fè yon ti poz, n ap tounen toutalè. Nou retounen ankò pou nou kapab fè w viv kèk mouvman, e mouvman sa yo se kote ke n ap swiv lan la, e se kote mouvman sòti kote l sòti an, e pou l vin delivre mesaj la, ebyen sou plas lan, devan meri an dirèkteman, e ki nan Orlando an pou kapab fè mesaj lan pase. E w ap gade sou bò nou an la, w ap wè ke gen de polisye, anpil polisye ap bay sekirite, akonpanye nou menm ki ap bay sekirite an, ebyen ke yo chwazi pou nou bay sekirite an. Donk, jis nou la nan aktivite an, e pou nou kapab fè w viv de seri de mouvman, ebyen, k ap fèt nan moman sa a. Ann swiv ansanm avèk mwen, ebyen, kòman sa te ye pou jounen jodi an, ki se dimanch 9 jiyè 2023 a. Ann swiv ansanm avè m. Sa se jès pitit Ayiti ki la k ap goumen pou Ayiti. Jistis! Jistis! Souf! Souf! Jistis! Jistis! Nou renmen nou, kontinye priye pou Ayiti, epi rele senatè nou yo, rele senatè yo e di yo pou yo pase Senate Bill 396. L ap yon ti pa, men se yon pa ki ka ede pou kraze kidnapin nan, pou kraze. Pale sa, pou kraze kidnapin nan, pou kraze tout bagay sa yo. Nou bezwen sa. Ankò, avan m ale, jistis! Jistis! Souf! Jistis! Hey! Pou nou di mèsi a Miss Batista, e dezyèmman, nou te sou podyòm nan ki avèk nou, nou gen nan second District 2 Commissioner, se nouvo nou te eleksyone li, se li menm ki va ap pran podyòm nan. Ann nou mete bat bravo chaleureusement pou Vanier Gauthier, District Commissioner. sitiyasyon peyi nou k ap debat. Donk, mwen kanpe pou vin sipòte sa k ap pase.